Byenveni sou chanèl la. Yn fwa ankò, m swete w byenveni sou chanèl la. Ou menm ki pa t ko branche, m swete ou kapab abòne sou chanèl la e konsa ou kapab jwenn plis videyo a chak fwa mwen mete videyo sou YouTube. Jodi a nou vle pale yon ti bagay ki vrèman terib, ki pase, m kapab di w, bagay m te konn ap tande e m te konn ap gade an Ayiti, ki vle di peyi pa m an Ayiti, men se bagay sa ki m ap gade isit Ozetazini. E sitou, yon kote ki vrèman, vrèman, m kapab di w, m pa konn kisa pou m di ankò, paske bagay sa vrèman terib. Mwen menm m ap gade yon bagay konsa, m vrèman pa konn kisa pou m di ankò, paske m si tèlman etone e sezi pou m wè kòman yon piblik moun antre nan palè a, ki vle di se pa egzakteman palè a, ki sa ke yo rele Capitol Hill, m kwè ke se la tout inauguration fèt, tout bagay sa yo. Ebyen, pou wè tout moun sa yo ki antre nan palè a, anndan Capitol Hill, ki kapab kraze vit, antre anndan, chita nan biwo dam ki rele Nancy Pelosi, m kapab di w ki se li menm ki se Speaker of the House. Di prezidan peyi a, ki vle di mwen vle pale w de Donald Trump. Donald Trump. Se misye. Kijan ki se yon vagabon misye ye, m kapab di w, li menm menm ki ankouraje tout lòt moun sa yo al fè, m kapab di w, al fè dezòd, al fè brouyay nan anndan, pou m kapab di w, kòm yon prezidan, se ou menm ki kapab se, m kapab di w, se ou menm ki ta pou yon modèl pou mond lan, e sitou nan yon peyi, m kapab di w, se peyi sa, premye grand pwisans mondyal, epi si w wè, ou wè kòman peyi a ap devlope, monchè, sa gen pwoblèm, sa pwoblèm, sa pwoblèm, paske lè moun ap gade bagay sa, y ap mande, èske se vre? Èske se vre sa k fèt la? Bon, m kwè ke gen plis detay pou nou pale sou sa. San plis pale anpil, m ap moutre nou egzakteman yon ti videyo vrèman tou kout, m ap moutre nou ki jan deblozay misye al pèmèt fè moun yo fè anndan an. Li menm ki ankouraje moun yo, k ap di moun yo, o, nou p ap aksepte vòt la.